Salitasyon pou tout moun k ap gad videyo sa a. Jodi a mwen pote 5 erè pou nou ke nou pa t gen chans pou nou te wè nan reyalizasyon feyton sa a ki te rele Relasyon mari e fanm nan. Avan n ale pou m montre nou 5 erè ki te pase nan feyton sa a, m envite nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an ki se Fevrier Dominique. Ann al abòne, apre sa nou pral pase touswit nan videyo a. Epi pou nou kòmanse a nouvo. Men mwen poze yon kesyon, ou konn MK? MK? Moun sa di m yon bagay. Ki MK? Misye konn jwe videyo, mete sou YouTube, misye trè trè popilè sou rezo sosyo. Oh, MK bon m ap ba w. Wè, se sa, misye konn feyton egzakteman, kote tout moun apresye ke bon m ap ba w. Wè, wè, mwen kiyès. Se sa. Kounye an la, m te mete yon foto tou dènyèman la sou stati WhatsApp mwen, epi misye te wè foto a, misye tèlman, tèlman, tèlman pran tiz nan foto a, misye di m dòmi yè swa. Misye di, Daniel, fòk ou al kote demwazèl la pou di ke nou men kijan mwen menm, kijan ke m pa ka viv. Misye tout kote nan lari Pòtoprens, depi l rive yon kote l rele mwen. Misye montre m li fou, mwen tande fou pou ou, mwen di kyèt! Gad jan yon nèg gen fi mesye li pa menm konnen men gad jan yon nèg tonbe damou yon foto li wè sou stati yon moun. Premye erè mwen dekouvri nan relasyon mari e fanm, se nan istwa a. Jan nou wè Daniel ak demwazèl la sot pale de MK, yo pale de MK kòmsi se yon pèsonaj piblik, yon moun ki konn abitye jwe feyton sou YouTube, ki konn ap bay moun plezi. Men a pyès moman done, nan istwa relasyon mari e fanm nan, MK pa t janm yon moun ki te popilè vre. MK te plis yon moun ki chita bò lari ap bwè kleren epi tcheke tout fanm k ap pase, rele Daniel nan telefòn pou fè fanm pou li lòt bò jis pou te ka voye de twa biyè pou li. Apre sa, MK pa t fè anyen pou vi l ankò. Dezyèm erè mwen remake nan feyton sa ki rele Relasyon mari e fanm nan, li pase nan yon sèn ki filme nan èpòt Kanada a. Demwazèl sa n ap gade la, k ap monte desann nan la, kameramann k ap filme l la, filme tèt li tou san ke li pa menm rann kont. Si n ap gade byen nan direksyon flèch la ap bay la, n ap wè kameramann nan k ap filme sou yon tripye epi l avèk yon mayo wouj. Pou mwen menm, sa se youn nan erè ki genyen nan reyalizasyon feyton sa ki rele Relasyon mari e fanm lan. Twazyèm erè a se toujou sou kameramann nan. Si n ap gade byen nan sèn sa pandan Anabèl pral frape pòt chanm nan, paske li tande gen yon moun ki anndan chanm nan ansanm avèk Jina, epi n ap wè kameramann nan filme tèt li san ke li pa menm rann kont. Pou mwen sa se yon lòt erè ankò ke m twouve kameramann nan fè pandan ke l ap filme. Katriyèm erè a ankò rive sou kameramann nan, l ap filme nan yon espas ki ansoleye, li pran lonbraj mikwo ki t ap pran son pou sèn nan, san ke li pa menm rann kont. Youn nan bagay ke li ta sipoze toujou ap siveye, men domaj li te manfou de li, jiskaske li pran imaj la e imaj la menm parèt nan videyo a. Nou pati pou senkyèm erè ki gen nan reyalizasyon feyton sa ki te rele Relasyon mari e fanm nan. Nan senkyèm erè a, m ap kritike moun ki te responsab dekò nan feyton sa. Nou tout konnen relasyon mari e fanm li te kòmanse Ayiti e li t al pran fen nan lakou Sendomeng. Mwen pral prezante nou kèlke imaj, kèlke imaj nan premye jou yo te rive nan lakou Sendomeng lan e m pral prezante nou kèlke lòt imaj aprè yo te fin anonse 2 mwa aprè. N ap toujou wè se menm dekò yo, pa gen anyen ki chanje. Se youn nan rezon ki fè mwen di mwen kritike moun ki te responsab dekò nan feyton sa. Avan mwen prezante nou imaj 2 mwa yo, m ap prezante nou yon ti bout videyo pou nou gade byen premye imaj ki te genyen nan premye jou a. Apre sa, m pral konpare 2 imaj yo jis pou nou ka wè sa m ap pale a. Ann al gade imaj premye jou yo, apre sa m pral prezante nou imaj aprè yo te fin anonse 2 mwa aprè yo. M damou. Mwen m pa dakò, mwen m pa dakò. Kay la, yon kay fanmi m pa Fanmi cheri. Ou ta tande si m pa di yon mo fanmi. Ki sa w regle nan kay la? De tout fason, lè frè m Tyson fini, m p ap regle l ankò. Jolie, Tyson gentan fè yon pakèt bagay nan kay la. Tyson se yon moun serye li ye. M pa nan Magalèn nan mwen menm. M pa nan vye fanm sa. Cheri, mwen damou. Pa nan bagay sa. Dayè kòb la pou te regle yon pakèt bagay avè l. Cheri. Ana gen lòt te kanpe dèyè m nan ti lè m ap pale a. Ana sa w t ap regle anndan avèk MK la. Bon maten sa w gentan kòmanse. Ooh cheri! Ou pa fin fè bri. Wou cheri, ah! Cheri! Vini cheri. Ou fè m konnen. Bèl pou ou. Oh! Ou gen bòn nouvèl pou mwen? Wi, bòn nouvèl, aksepte m kòm papa l. Sa w di m la menm? Misye pa fiziye w. Ah non, ou pa ta ka, misye pa ta ka pa aksepte w. Ah, pwoblèm, pwoblèm konpa menm, pwoblèm. Ok, jan w sot gade l la la, sa se tout imaj depi nan premye jou yo te rive Sendomeng lan. Kounya mwen pral prezante w tout lòt imaj aprè yo te fin anonse 2 mwa nan lakou Sendomeng yo. Kounya, an nou pati pou dezyèm imaj yo. Ok, jan ke w sot gade imaj premye jou a avèk imaj 2 mwa aprè a, kounye a nou pase nan konparezon imaj premye jou a avèk imaj 2 mwa aprè a. Jan ke w ap gade sou ekran an la, w ap wè gen 2 foto. 2 foto sa yo, sa se youn nan foto nan imaj premye jou a e lòt imaj la se imaj 2 mwa aprè a. Si ke w gade byen, w ap wè se toujou menm kout peny lan, pa gen anyen ki chanje. Daprè ou menm, èske w panse li ka fè 2 mwa avèk kout peny sa a oubyen se yon lòt kout peny? Pou mwen menm, se toujou menm kout peny lan e se yon erè li ye. Li pa ta sipoze jwe avèk menm kout peny lan pandan li anonse 2 mwa aprè. Nou pral pase nan dezyèm imaj la kote nou pral pran yon gason, nou pral moutre w li gen menm koup cheve a. Ann ale. Dezyèm konparezon koup cheve yo, si n ap gade tèt MK nan premye imaj la avèk dezyèm imaj la, n ap wè se toujou menm bagay la. Nou p ap di anyen ankò nan videyo sa, sèlman si w ta renmen gade repriz feyton sa ki te rele Relasyon mari e fanm nan, n ap kite yon link pou ou nan deskripsyon videyo sa oubyen nan premye kòmantè a, jis pou w ka al gade l sou chanèl MK Fòkè a. Si ke w te renmen videyo sa, ou ka toujou like li epi kite yon kòmantè di nan ki feyton ou ta renmen nou dekouvri ki erè ki pase ladan l pou ou k ap mennen nan moman an. Tchaw tchaw, n a wè ankò nan yon lòt videyo. Sitou si l konnen mwen sa mwen konnen. Mwen sètènman gen de bon mizè m ap pase avè li men e papa m li ye, plezi m. Pa gen lechwa. Pa gen lechwa non. Ou byen make. Oh, pase m sè m. Koman sèl la m genyen? Si l bon pou ou w ap wè l. Monchè, konprann, m pa okipe w tande m. Paske ou menm, si fanm pa enterese w, m pa konn kisa k enterese w. Wè, pandan w ap pale a la, wè de ti grenn k ap vin anlè a la. Wè ti grenn sa yo? Jan w tande a, wè ti Jona, e pou mwen la. Ou menm met gason sou ou pou lòt la, oke? M poko janm konn sa w ap di a. M pa konprann. Wè ti jèn nan w wè a, chak jou m kole nan kò l. M poko janm ka bon, e fò m bon kanmenm. Bon, si w panse w ka bon, al eseye pou wè. Ebyen gason, mèt poze w. Wè, m ap ba w rezilta. MK, bon mwen sa e fanm pa m li ye, m konnen w p ap ka bon mwen. Ok, m ap tann.